Nan videyo sa a, m pral pale de Wendyy King, espesyalman de albòm li lage pou ane 2024 la. Kosta kravat, mach. Poukisa lè Wendyy lage, li pa janm fè okenn buzz sou entènèt la? E poukisa tou lè Wendyy pral lage, li pa janm fè okenn buzz pou mizik li yo, li just li avèti fanatik li yo epi li lage? Li lage. Epi mizik li pran entènèt la pou li. E poukisa tou lè l lage, yo toujou ap fè konparezon ansanm avèk Baky? Sa m vin esplike w nan videyo a. Ann rantre nan videyo a. E sèvo m pa gen baryè, s on ansiklopedi. Ti nèg yo n pral fè plis toujou. N ap big up Ton Eddy. Machinalman, machimalman, madanm ou a kat pat, m ap penetre l anal e vajinalman. Kèk grenn nan mizik albòm Baky te lage dènyèman. E lè nou pran mizik sa ki se A nou 3 nou te fòme koudeta, nou konnen fanatik yo te fè yon pil anpil konparezon de Wendyy, ou konnen non Wendyy te site nan mizik la. Depi lè yo t ap kreye zen, Sorry Ken pa t prezan, Momo te plis. Konparezon t ap fèt. Epi lè nan moman kounya la, nou konnen King nan, Chinwa te fon poze. Ebyen chinwa lage, ti chinwa yo, gwo chinwa yo, yo pran entènèt la kounya. Epi nou konnen Wendyy kounya ki se chinwa vin lage, li soti nan silans li. Kounya li vin lage nan nouvo albòm li an, nou konnen gen kèk grenn mizik ki chokan anpil, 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 anpil. Kounya fanatik yo menm vin konpare Baky, se pou Baky mizik la fèt. Nou wè nan menm videyo e nan albòm Baky te fè a, nou wè anpil fanatik te konpare, yo te di me Wendyy, me Blaze One, yon pakèt lòt atis yo t ap konpare nan videyo a. So, sa pa t anpeche e bagay sou atis yo. Pase nou konnen fanatik yo la pou yo toujou fè konparezon pa yo e konparezon e ansanm avèk mizik atis yo lage a. Ebyen nan albòm Wendyy lage a, gen anpil, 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 anpil pwen kache ki soti ladan. E gen anpil sekrè tou nou pa t konnen. Ki atis nan etchemay ayisyen an, yon kesyon m ap poze, ki atis nan etchemay ayisyen an ki ka fè tan Wendyy fè a epi pou l lage san l pa fè buzz, epi pou l just parèt sou entènèt la, l avèti fanatik yo l ap lage, epi pou entènèt la pran konsa? Non jamè. M pa di li pa ka fèt non, li enposib non, men li difisil pou yon atis nan etchemay la fè yon bagay konsa. E lòt bagay ankò tou, nou wè lè yon atis, si w ta vle kouwè Wendyy, lè yon atis ou poze, ou pa janm lage, lè w ap vini fò w vin avè nouvo, nouvo, nouvo bagay pou fanatik yo kapab kontan. Sa vle di gen yon seri de fòm, fason nan dènye moman la yo pou ap prepare. Ou ka prepare bèl mizik, men gen de jan w ap prepare, w ap prezante yon videyo a chak videyo, fò gen yon fason prepare l. Gen anpil moun k ap pale, oh, direktè a, e gen yon fason l jere Wendyy a. Non! Pafwa, lè w fè yon poze, lè w ap parèt, fò w vin avè yon lòt imaj, yon lòt son, yon lòt bagay. Epi lòt bagay ankò tou, sa fè Wendyy ap difisil pou tonbe tou. Sou mache a, li pa janm, depi wè l fin vann, li fin pote yon bagay pou fanatik li yo, li fin lage yon bagay ap konsome sou mache a, ou mèt konnen depi wè l ale, se yon lòt bagay l ap vin avè l. Lè nou wè m poze, nou pa tande m, nou pa bezwen pè. M la, m ap travay. M just pa prezan, m just pa sou entènèt la, men m la. M la. Anpil lòt atis ki pa ka fè hit nan moman kounye a. Sa p fè sa. Chak jou yo leve, yo ba w menm manje a. Ki moun k ap manje yon manje chak jou pou l pa repiye? L ap gen repiyans manje a. L ap santi manje manje a twòp. Ebyen, Wendyy se yon atis ki gen yon, m kapab di ki gen yon plan de travay. Depi wè l parèt sou mache a, li ba w yon bagay, e lè l ap tounen ankò, li tounen avè yon lòt nouvo bagay. E sa vle di tou, e gen yon lòt bagay nan mizik albòm nan, gen anpil moun ankò k ap konpare de ex Wendyy a. De mizik Kite m rete solo a. Non, sa vle di nou konnen nan yon albòm, gen anpil fanatik ki pa konprann sa. Nan yon albòm, gen plizyè mizik. E chak mizik yo ka diferan de yon lòt. Gen mizik Tankou mizik Kite m rete solo a, mwen m pran l pou mwen nèt. Sa fè m di m pran l pou mwen nèt. So gen defwa, ou konn gen kou ou konn fin pran nan lanmou. So ou ka pran l, ou ka pran l pou ou nèt wi. Sa vle di gen anpil moun k ap gade m la. Mizik sa se prefere yo. Sa vle di just e nou pa bezwen ap konpare mizik la ansanm avèk ex. Se pou ex Wendyy fè l non. Wendyy fè mizik la e sa m di w la wi, lè l ap vini, li pote pou moun ki pran kou, li pote moun pou moun lè l pa la k ap kòmande, epi li pote pou moun tou ki te swaf li tou, ou konprann. Sa vle di e sa King nan gen lakay li. Gen anpil atis nan 8èm art ayisyen an, se sa pou nou met nan tèt nou. E pa chita moute sou entènèt la fè yon pakèt bagay chak jou, yon sèl tip de mizik, yon sèl tip de videyo, non. Tankou m kapab di, pou yon atis ka vini jan Wendyy vini an, fò travay anpil. Tankou premye mizik li lage a, mizik sa pale anpil, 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 anpil bagay. Sa vle di, ou leve bonè, ou dòmi ta. PDG, dòmi ta, revèy matinalman. La, li frape anpil, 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 anpil moun sou entènèt la. Sa vle di mizik sa esplike nou anpil bagay. Sa vle di pou travay, pou rive atenn objektif, pou rive nan pwen antanke yon atis k ap vini, antanke yon atis ki la 5 èdètan, pou rive nan pwen Wendyy a, fò travay bonè, fò dòmi ta. Ou konprann? Sa vle di sa nan albòm Wendyy a gen. Nan albòm Wendyy a gen yon pakèt bèl grenn mizik. E m panse tou, e gen yon pakèt bagay k ap vini tou, King nan ap pote pou nou. E mezanmi, kontinye sipòte King nan, mwen m se yon chinwa. E ou menm k ap gade videyo a, ou se yon chinwa, pa dekouraje, bay videyo a like. E si w pa yon chinwa tou, ou pa menm bezwen bay like. Mwen m pale konsa. Ou pa menm bezwen ba videyo a like, ou pa menm bezwen kòmante, ou pa menm bezwen abòne. Paske nou menm chinwa, nou toujou fè afè nou, nou pale de sa n vle, anyen pa limite nou. Paske chinwa yo si tèlman anpil, e depi n ap fè yon bagay, nou just fè l, sa k pa dakò ranje kò w. So mezanmi, se sa m te pote pou nou nan albòm King nan, gen yon pakèt, yon pakèt verite ladan. Yon pakèt bagay nou wè ki fèt, nou manke konprann kisa li ye. Sa vle di sa m te pote pou nou, e pa bliye bay videyo yon like, abòne ansanm avèk chanèl la pou plis bagay. Ciao!